Jodi a nou vin pale w de 2 bèl atis ki se Katsè G-Shade epi Zòzò. Anpil moun te konnen Katsè Tionax ki t ap evolye nan gwoup G-Shade, yon gwoup ki te fòme pa 3 lejann ki se Katsè, Katò epi Asap. Pa twò lontan anpil moun vin dekouvri bèl atis sa ki se yon kontrefè, ki se Zòzò, ki va vini ak pwòp sans li e ak pwòp vibe li. E ki gen yon Asap ki reenkane nan li menm, ki gen menm sans e menm vibe, ki se yonn nan lejann ki te soti nan G-Shade ankò. La a, bif la vin parèt kòm yon mistifikasyon. Se kòmsi Asap te reenkane pou l bif Katsèt e Katò ankò. Pou nou gad Katsèt, n ap jis wè li pran bif sa a kòm yon divètisman. Li jis konsidere Zòzò kòm yon moun k ap chache limyè avèk yon balèn. Katsèt ki te reponn Zòzò nan yon mizik ki te titre Delane, kote ke l te di konsa, si w pa di lari a, se Asap te ban m parenn ou. Èske w te konnen yonn nan pi bon kolòn Katsèt se Asap? Akoz ke Zòzò pa vini ak pwòp sans li e ak pwòp vibe li, akoz ke se sans Asap e vibe Asap l ap bif Katsèt, lè Katsèt fè ADN nan, li pa wè lòt moun ki papa pitit la ki se Asap. Akoz ke pa gen yon diferans de vwa Asap e vwa Zòzò. ADN nan vin pwouve ke Zòzò se pitit Asap. E Asap te chwazi yon sèl moun pou ke te batize pitit sa a, ki se Katsèt, li te chwazi bay parenn li. Anpil moun renmen tande ba sa a, men ki pa vrèman konnen ki sa l vle di, vizaj owoskòp. Vizaj owoskòp, se yon moun ki kapab wè tout destinasyon yon moun, ki kapab wè sin zodyak li e ki kapab bay dat li fèt e lè li fèt e ak kote li fèt. Orijin mo sa a soti nan yon mo laten ki rele horoscopus, ki anprente o mo grèk, ansyen yo te konn itilize l pou yo kapab konnen è, tan, e pou yo kapab obsève. Chay kou moloskòp. Moloskòp, se yon maladi espesyalman komen nan timoun ki poko gen 10 an. M ap gad zòt nan mikwoskòp. Tout moun konnen ti aparèy sa, se youn nan ti aparèy ki kapab fè w wè tout sa w pa ka wè a lèy ni, ki pèmèt ou kapab obsève de eleman, objè, òganis envizib, ki konpoze de yon tib ki genyen plizyè lantiy ki bay imaj vizyèl yon objè eklere pa yon transparans. Tout moun konnen mikwoskòp. La pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.